Maestro Richie, Maestro Richie, lakay ou la. Maestro ateri la, Maestro Richie. Kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe. Maestro Richie nan kay la. Non, paske m se Ayisyen. Lakay, that's it, that's it. Lakay. Ou abitye vin Wanament se lakay nou. Klass se Ayiti, Klass pou Ayiti, se sa m ka di. Pa vrèman vle fè antrevi konsènan kwakseswa. M pa nan politik, m pa Non, se pa politik pou vin bay kontribisyon nan kanal la. Kanal, n ap pale kanal. De kanal, de kanal. N ap pale de kanal, maestro. M pa menm pale de djaz, se pa sa w vin di la. De kanal sèlman. De kanal tou, wi. Bon, nou konnen sa li ye. M se deja, m vin nan kanal la, m vin gade. Ok. Maestro Richie, ou te di l si djaz pa voye, l ap vini. Jodi a. Si nou pa voye, l ap vini. Si nou pa voye, ok, nou ka voye, nou ka vini. Ou pa voye, ou vini. Pale a pèp la. Se avèk ki motivasyon ou la jodi a? Kanal la, m panse li enpòtan. Sèl bagay m swete, paske ou wè lòt bò a, lè yo fè yon bagay li estanda, lè yo fè yon bagay li dirab. So m ta swete sa n ap fè a tou li dirab, paske anpil fwa nou frape swa pa siklòn, dezas natirèl. Lè yo frape, m swete sa nou ap fè a li gen repondong pou l kanpe apre dezas la. Tranbleman de tè oubyen whatever sa l ye. Paske lòt bò a li menm lè yo fè yon bagay nan bò pati pa yo an, li estanda, li gen dirabilite, li pwomèt. So m swete nou travay nan menm liy lan. Se sèlman sa. Ok, selon enfòmasyon nou genyen, Klass deside kolabore avèk 2 milyon de goud. Ki mesaj ou genyen pou rès atis yo, rès moun ki nan mizik lan? M pa t ap menm pale de bagay konsa. Sa n ap bay la, se moun nou bay la ki ka di sa n bay la. Non, m se jounalis, si m gen enfòmasyon m ka pale li. Non men m pa m konprann, but mwen menm w ap konprann tou, mwen menm m pa deside al nan liy sa, paske m panse se jès la ki konte, kèlkeswa sa yon moun fè, sa yon moun ka fè, ou fè l selon sa w ka fè, paske pa gen moun ki konn longè pòch pèsonn. Sa w fè a se li ou ka fè, li pa, m pa pi bon pase w oubyen w pa pi bon pase m, se kontribye n ap kontribye, ou konprann, se la a mwen m pa rantre nan. Jodi a se pa Maestro Rich, men se sitwayen angaje a, sitwayen ayisyen an. Ki mesaj ou genyen pou peyizan yo ki te pran inisyativ sa a pou kontinye kanal la? Li gran anpil. Li gran, okontrè se sa ki enspire nou. Sa vle di ke ou wè kote nou youn ka enspire lòt. Li pa nan konbyen lajan ou genyen e konbyen etid ou fè, se, ou konprann, se jès lan, se aksyon an, se sa w fè a. Ou wè zak sa a, m panse ke petèt li pa rive jwenn nou fò ase, men lòt bò a nou pran l gran anpil. Paske pandan w ap plenyen ke moun gen pwoblèm moun nan peyi a, gen pwoblèm moun nan peyi a, lè w wè gen de moun ki fè yon seri de bagay konsa, li sipoze enspire w, li sipoze ankouraje w tou, si w ap dekouraje nan nivo anpil moun dekouraje, moun k ap kouri kite peyi a. So, at least yo wè gen rezon pou w reve toujou. Ok, mete gen anpil moun ki, m ka di ki pè vini, oubyen ki pè voye, ki pè patisipe paske yo pè sanksyon Repiblik Dominikèn. Ou menm kòm youn nan pi gwo megasta mizik lan, ou pa pè sa? Se Ayisyen m ye, m pap di, m pa di moun pè sanksyon or whatever, paske si y ap bay sanksyon, y ap bay sanksyon parèy. So, sa vle di ke mwen menm lè m al Sendomeng tou, m vle l klè, gon seri de kote Klass ale, n al jwe pou etranje. Lè n al Sendomeng, se pou Ayisyen n jwe. Sa vle di ke lè yon moun di m pa al Sendomeng, m wè se afè pa w w ap regle. Paske se pou Ayisyen m jwe, pa pou Dominiken m jwe lè m al Sendomeng. M pa pral di. Yon dènye mesaj pou popilasyon, yon dènye mesaj pou. Nou gon rezon k fè n Ayisyen, m pa konn kisa l ye. So, rete konsekan a nou menm, rete moun, epi rete pasyan paske gon lè n ap wè poukisa n Ayisyen. Mèsi, maestro. Se mesaj sa m Epi love, love, love. La, Maestro Richie live an Wanament. Byenvini, se Wanament, presizeman kanal la. Bon. Ou menm kòman w ye? Gaston Etienne. Gaston Etienne. Èske gon kote m ka rantre avè w? Wi. Si w ap fè yon ti pale la, nou ka pale aprè nou rantre. Non, non. M ap pale, se mwen avè w m ta renmen pale. A men pa gen pwoblèm. Mesye, m fè ti pwomosyon. Misye pa antre.